An palan de sa, e ti dam ou ansanm avè l la, kòman? Nou toujou sou relasyon an? Nou la, silans, moun pa konnen sa k ap pase. Men an palan de sa, mwen l ap byen jere w, papa. Kote sa? Kèk lè la gon bagay nan men l. A pa kèk lè, monchè. L ap byen jere w, di m wi, mete m alèz. Bay mwa kou ki konn sa l ap pale a. Ou vle di w avè l. Sa di ou gen rezon di l ap jere w lan. E pa masisi a kolestè la ki rete pi ba la k ap jere w. Oh! Oh non, non, non monchè, lè de nèg alèz ke se di bagay yo pa fè. Ok, bon di m ok, si m konnen m pa ka pou ki la n ap bay manti a mesye. Men m pa avè masisi. Ou pa fè masisi. Bèl ti gason sa pou l masisi. Pandan se tan, m konnen misye lè sa yo toujou ap fè ti pwomenad. Depi li pa wè w, fò l chèche kote w ye, pa bliye. On sèl bagay. Lè li parèt la, n ap wè de jan salitasyon medam yo ap gentan dekouvri. Wè la m p ap demanti patnè a non, paske si m demanti m ka wont. Men mwen si te mwen m pa t ap lage l konsa. Bay m konnen men m gen nan bon plan. Zanmi, fò ti gason pran kou. Men pou bèl ti gason sa. On minit p ap pase n ap wè si te p ap pase, ap wè si pa vin anbrase misye. Men m konnen masisi ki sou men misye. Èske nou la k vle wè? Bon mwen menm mwen vle wè sa. M pa bezwen prèv paske m te konnen sa k t ap fèt la deja. Ah ok, se medam sa yo ki gen dwa pa t konnen. Mwen m ta renmen wè paske. M anvi wè, m anvi wè ap bay. M pa vle avili nèg la. Medam nan prèske m ap bay manti. Cheri! Cheri!